Bon, m ap di bonjou, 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 bonswa, bonswa timoun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a la menm nou vin avèk yon aplikasyon pou nou kote nou pral moutre nou kote pou nou mete view nan videyo nou yo. Lè nou gen videyo nou wè l pa janm ka rive nan 1000 ka moun ki wè l, kòmsi l rive nan 1000 moun. Ou konprann se moun ki wè li, li pa ka rive nan 1000, nan 2000. Se di ke la depi ou mete tan sou ou, mete moun sou ou, telefòn ou nan men w pou w fè aplikasyon an pou kapab mete vizyonaj nan videyo a. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la map di nou abòne abòne avèk chanèl la poun kapab jwenn tout notifikasyon nou tout video nou pral lage yo. Pran ti tan nou pap tounen talè. Moute, wap mande kisak fè sa, sak pase konsa, ki fè vizyonaj ou pa janm moute. Enben gen mwayen, gen anpil mwayen ou kapab kreye, ou kapab chache pou fè vizyonaj ou yo moute. Kote nap gade la jodi a la nou vin avèk yon lòt videyo pou nou, pou nou kapab fè vizyonaj yo. Ou menm ki poko avèk abòne avèk chanèl la, map mande ou kounya menm abòne avèk chanèl la ki se Lavwa Zansèt pou nou kapab jwenn tout lòt notifikasyon nap voye yo. Tout videyo nap voye yo, tout ap enpòtan pou ou, wap touj genyen yo, ou pap blezwen nan tèt chaje ni nan plenyen pou jwenn. Kote wap gade pou wè la a. Lè wap moute sou Play Store, ou prale sou Play Store la, nap chache Play Store, nap chache Play Store la, nou prale sou Play Store la a, lè nou moute sou Play Store, nap make I C H A L. Nan, n ap make I C H A N E L. N ap tann. L ap mache, l ap mache, l ap mache. N ap fon ti tann. L ap mache. Pou l mache. Lè l mache konsa, li vin ba ou sa. Se pa li ou bezwen, men sa ou bezwen an la. Sa gen 3 sa. Ou klike dwèt ou sou li. Lè ou klike dwèt ou sou li la, l ap tann, l ap mache la, se di fò l mache pou l ale jwenn ou pou l download. Ok, kote n ap gade pou n wè la, l ap mache la. N ap fon ti tann li. Se li nou bezwen. Kounya la a li mande m ouvri. La a, kòm m te gentan genyen deja li pa download li tou ouvri li vin la avè m. Lè l vin la avè w, kisa w ap fè? Wè la a, la a make segond. La a make kwen. La a make vizyonaj. La a make segond lè a toujou. Ok? Kounye a la a, ou menm ki bezwen jèm, ou wè kote ti dwèt sa ye la, ou kapab klike sou dwèt la la. Kou w kite ti dwèt sa sou li, ou wè l ap chanje. Lè l chanje la, li vin ba ou la. Lè l vin ba ou la, se jèm nan li chache. Wè l make jèm la, wè l make link, like la. Wè l make like la. La, si ke m manyen la, depi w manyen la, lè w manyen la, l ap ba w pozisyon videyo pou fè view a. Lè w manyen la, kounye a li menm li gen plizyè opsyon sou li. Li ap ba w kote pou w mete chanèl e pou w abòne, pou w mete chanèl ou a. Se kote pou w mete chanèl ou a l ap ba ou la pou w abòne avèk yon lòt moun. Wè la l make subscribe. Si w teke l premye fwa l pa ba ou l, w ap reteke l ankò. N ap rekòmanse, la a l ap ba ou view. Wè la a li ban mwen pou view. La a l ban mwen pou jèm. Kounye a la, mwen menm ki gentan fè pou jèm, kisa k ap pase? M prale voye, m prale voye, non m fè pou m ap voye view. Wè m ap te di w view, m ap voye view. Ou menm ki pou bezwen view, kounye a kisa w pral fè? M prale klike sou ti tèt kay sa la a, l ban mwen yon bagay ki rele kanpay. Lè l ba ou sa ki rele kanpay la, ou gade pou wè m te gentan fè kanpay la deja. Kisa k pase? Lè w fin sòti sou, ou peze kanpay la, ou peze sin plis sa la. Lè w peze sin plis sa la, li ba ou 3 opsyon sa, li ba ou abòne, li ba w jèm, li ba w view. Ou menm kounye a fò ou voye link chanèl ou a. M deja gen link chanèl mwen anndan, men m pral chache link chanèl mwen pou m voye link videyo m ap voye ale a sou li. N ap tounen pou n wè. Nou prale la. Kounye a m prale sou YouTube. Lè m ale sou YouTube, m pral pran link chanèl mwen bezwen voye a. Link videyo m bezwen voye a. Ok, n ap kite l fon ti mache. Lè w kite l fon ti mache la, w ap kite l fè ti mache pou kapab pran link chanèl la fasil pou pran. La, m klike dwèt mwen sou chanèl mwen, mwen moute sou chanèl YouTube mwen. La, kote w ap gade pou wè pou al pran link ou byen fasil pou pa nan pwoblèm. Ok, n ap kite l fè yon ti mache, l ap mache. Kounye a la l vin la, l ouvè. Lè l ouvè, m klike dwèt mwen sou yon videyo. Lè m klike dwèt mwen sou videyo a, la, ou klike dwèt ou sou videyo a, l ap mache, w ap kite l mache, w ap pran le swen w pou kite l mache, pou jwenn link chanèl ou a. Ou pa bezwen ale sou YouTube, pou e sou WhatsApp pou al pran link chanèl ou a. La ou klike pataje. Lè w fin klike pataje, la ou klike dwèt ou sou lyen kopye. Ou wè link lan, link lan deja kopye. Ou wè link lan deja kopye, epi ou fè back. Lè w fè back la, ou tounen, ou vin moute sou chanèl la. Ou vin moute sou chanèl ou te ye deja a. Men ni m te sou chanèl sa a, 3 ti opsyon sa a, li revoye m menm kote a. Lè l revoye w menm kote a, kounye a kisa k ap fèt? M ap tann li mache. M pral repeze kanpay, m peze sin plis la, epi se pou view m bezwen. Anlè tèt la se pou abòne, mitan an se pou view, anba se pou jèm. La, m peze mitan an, se pou mitan an m bezwen, m peze mitan an. Ok, kounya li di m link, antre link lan. Wè m annik peze dwèt mwen sou li la, li make m kole, epi m kole link lan. Wè link lan? Link lan tou kole ladann la. Wè link lan? Gade pou wè link lan tou kole ladann epi wè gen yon ti ADD. Li di kounya ADD sa se voye w ap voye l ale pou al chwazi nimewo ou te genyen an, nonb de kwen ou kòb ou genyen anlè a la ou pral achte view pou li. La a genyen 5 miltipliye pa 60 li ban mwen 3000. M pa gen 3000. Kounya m klike dwèt mwen sou li, m ap vin chwazi nonb de fòs mwen bezwen an. Sa fè 600. Non m pa gen 600, mwen genyen ti piti. Kounya m genyen pou 450. Non m genyen plis ke 450. Bon, pa gen lòt ankò, ban m pran sa m wè. Sa ban mwen 600. M pa gen 600, m ap retounen sou li. Sèdi ke lè w fin fè 10 la anlè a, ki miltipliye a, se 10 la k ap miltipliye a, w ap vin pran anba a, dezyèm nan pou fè nonb lan. Ou wè nonb nan ban mwen 450 la. Lè l ban mwen 450 la, ou wè videyo m nan deja parèt anndan la. Ou wè sèdi ke videyo m nan deja parèt anndan la, sèdi ke se view ou fè, videyo la dwe parèt anndan la pou kapab jwenn view a. Kounye a, lè videyo a gentan fin parèt anndan la, se ke m gentan oke avèk sa m ap fè a, sa m pral fè la kounye a. Ou pral wè videyo a pral mache anndan. Ou wè videyo m nan pral mache anndan la. N ap fè yon ti tann, l ap chache l, n ap fè yon ti tann, n ap fè chache l, n ap kite l chache l pou l li l. Fò l li videyo, l ap li videyo a kanmenm paske fòk ou gen entènèt. Wè, videyo a derape. Wè, sa di ke se view m ap fè, videyo a derape. Lè l derape la, kounye a ou gen pou met make done. Kote k make DONE a, ou klike dwèt ou sou done a, epi li ale. Wè, talè a m te gen 2 la, m te gen 2 la, 2 sa m te gen se sa k te gen grenadya yo. Men kounye a men twazyèm nan anlè a m voye ale la. Wè la, li make view. Lè l make view a la. Kounye a lè l ale, l ap vin ban mwen espas sa konsa. Wè la a te ban mwen 15 view avèk yon ti check. La ban m 16 view avèk yon ti check li di m li ok. Sèdi ke kounye a lè kounye a la l fini, m kapab retounen la. Lè m tounen la, m ka retounen sou li ankò, mwen vin rekontwole l pou m wè si yo ale. M ap repeze ti kay la epi l ap voye m sou li. Kounye a lè m vin peze l la, m ap gade pou m wè a konbe pousan li ye. La l poko a pousan, l ap mache. Anndan la, san pwoblèm ou kapab jwenn view. Ok, kounye a, lè ou menm ou wè w fè 10 view, ou wè yo pa ba ou 10 view a, se 7 yo ba ou, se 5 yo ba ou, kisa k pase? Ok, anndan chanèl sa a li menm, yo ba ou on bagay ki rele segond, yo kontwole segond lan. Wè la, sa se segond, men ni, la, se segond. Yo tou separe l, yo pran pou segond, yo pran pou konpayi a, yo ba ou. Segond lan, lè yo pran l, yo voye minit vizyonaj la, minit è de vizyonaj la sou kont YouTube ou a. Yo voye l ba ou sou kont YouTube ou a. La a se jèm. Wè la a se jèm, ou kapab fè jèm pou videyo, nenpòt videyo ou genyen sou chanèl ou a, pou ou kapab moute l. Ok, m ap retounen sou li ankò, m pral gade pou m wè a konbyen pousan view m nan ap mache. M repeze ti kay la, la, entènèt la poko derape. te yon bon aplikasyon, m ba nou garanti, antre ladan l pou nou vin fè view. On lòt bagay ankò, n ap moutre w kote ou menm ou kapab fè screenshot yon videyo w ap gade sou YouTube byen fasil. Ou pa bezwen ale anmède bouton telefòn nan pou al an pàn li. Kounye a, lè pou fè screenshot la, m pwale la, lè pou fè screenshot la sou videyo a, ou pwale la, w ap telechaje aplikasyon sa a ki rele, ki wè, ki X Record. Ou aplike X Record, lè w fè aplike X Record, ou download li, li vin moute sou telefòn ou an. Kounye a, ou kapab fè nenpòt bagay avèk X Record sa. Kounye a la, mwen pral moutre sou YouTube, ou pral li yon videyo, w ap fè echanj mo abòne avèk yon moun, ou kapab fè foto, screenshot la pou li byen fasil. Ou pa bezwen ale anmède nimewo, bouton telefòn nan, al an pàn bouton telefòn nan. Paske gen anpil telefòn ki bay ti pwoblèm lè y ap fè screenshot, yo konn bouton yo konn antre anndan yo, pafwa tout pwoblèm. Ou pa bezwen fè demagoji sa. Men foto nou pral lage. Screenshot ou pral fèt byen fasil. Ou menm k ap gad yon bagay tou, ou bezwen fè videyo l, ou ta anvi fè videyo screenshot la, ou kapab fè videyo sa w ap gade a an screenshot, l ap parèt an videyo. Lè sa, w ap genyen plis avantaj pou w kapab fè tout bagay a telefòn nan, ou pa bezwen an pàn telefòn nan. La, sa pa mache, n ap fè yon lòt teke sou yon lòt videyo pou nou wè sa k ap pase. Talè nou pral wè sa mwen di nou an, se pa manti mesye dam. An nou pran ti tan, n ap tounen talè, paske nèt la ap bay pwoblèm. Ok, nou pral fè screenshot videyo pou nou wè kòman sa ye. Ou menm k ap fè echanj abòne avèk yon moun, ou ka fè screenshot ou byen fasil. Ok, n ap fè screenshot. Men entènèt la bay pwoblèm, talè n ap vini, n ap vini. Bon, menm si entènèt la bay pwoblèm, li pa mache, nou kapab fè screenshot. Nou kapab fè screenshot. Lè n ap gade pou nou wè la, nou klike dwèt nou la, nou vin jwenn, nou vin jwenn sa, nou chwazi kamera. Ou chwazi kamera, epi kamera moute sou telefòn nan la, epi ou klike dwèt ou sou li, screenshot la pati, mesye dam. Men kounya m voye pataje, li ban mwen pou WhatsApp, m te gentan gen moun nan. Mwen t ap fil avè li, lè moun nan m t ap fil avè li, epi m voye screenshot li ba li, pa gen manti nan sa, men screenshot, men ni, men ni, men ni, men ni, men screenshot, wè, men screenshot, byen fasil, byen fasil ou fè screenshot la, ou voye bay moun nan, w ap fè echanj abòne avè l la, epi sa w tande a tou, ou tounen ankò, on lòt baton, ou tounen ankò baton. Bon, zanmi m yo, nou tounen pou n al moutre nou kote yo ba nou view yo, kote li mache. Talè a l potko mache, kounye a nou tounen nan kò l ankò pou l ka ba nou egzakteman. Ok. Ok, nou peze kanpay pou l ka ba nou kote nou te ye a. Nou pral vin wè. La egzakteman li poko mache. Li poko ale fin, li poko fin ale mesye. Wè la, mwen gen plizyè non la gentan moute. La, wè gen plizyè non ki moute. La, yo poko vini. Ok, n ap tounen. Bon, se te yon plezi pou nou te kontan avè nou jodi a. Nou di nou mèsi pou ou menm ki t ap gade, ki te pran pasyans ou, ki t ap gade ale swen ou videyo sa a. Nou di w mèsi anpil. Pase yon bòn joune dan le Senyè. Pa gen pwoblèm, n ap kwaze nan yon lòt videyo. Mèsi, mèsi, mèsi.